Yon jounalis ayisyen k rele Roudy Sanon te fè yon deklarasyon, li di kòman w panse w pral devlope peyi sa ak pil moun sòt ki ladann yo la. Lòske misye fè deklarasyon an, m te yon ti jan sezi, m di wow, misye yon ti jan al vilgè, e misye te ka bwose l eksetera, m twouve deklarasyon sa li un peu offensante. Ofinal m reflechi, m wè misye gen rezon. Paske kòman w konprann ke Kenyan yo vin la, ok, fòs la li debake, Youn nan diskou ki popilè sou rezo yo se yo lèd, n ap jije yo sou fizik yo, pandan ke si n al gad papa nou, si n al gad mennaj nou, e pou medam yo, si n al gade kouzen nou a tonton nou, yo tèt koupe a Kenyan yo. Sètadi ke n ap joure de moun ki sanble avèk pwòp fanmi nou. Dezyèmman, lòske n al sou fwontyè an Repiblik Dominikèn oubyen nan peyi a an Repiblik Dominikèn, lè Dominiken ap di nou nwè, nou lèd, nou sal, bon, An nou di ke nou pa sipoze fache. Paske ou menm isit, w ap di l pou Kenyan yo, lòske yo rale zòrèy ou di se.